Ou pa janmen kapab. Ni ou p ap janmen kapab. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Glwa a Jezi, glwa o Sentespri. Kris ou vivan, ou kapab, ou kapab vre, ou toujou kapab, ou pa janmen kapab, ni ou p ap janmen kapab. Se pou sa m ap rakonte tou sa w fè devan m yo, pou tout moun kapab konnen ou pa chanje, ou toujou rete menm Bondye a, ou pa vin granmoun, ou toujou rete jèn Bondye, paske m ap esplike sa k pase devan m, ki travay ou fè devan m. Men wi, kounye a se nan potmo m a pral pale la, paske potmo a m pale sa k pase deja, men kounye a gen yon lòt bagay m pral esplike ki pase potmo. Potmo, pandan mwen potmo, m ap desann nan potmo, paske se Labisyè m pase pou m al Potmo. Se menm katye a, men tout ti kote yo gen non yo. Enpi, gen yon malad ki malad grav. Grav, grav, grav. Enpi, mèt maladi a fè revelasyon, li wè m ap vin Potmo, lè m vini se pou l mennen l ban mwen anba Potmo nan legliz kote m pral desann nan. Yo mete l sou cheval, yo kenbe l, de moun kenbe l etan sou cheval la, yo mennen l ban mwen. Yo fè vizyon se pou l rete anba Potmo nan legliz la ansanm avè mwen pou jis m ap tounen pou m renmèt li. Enben, yo mennen l ban mwen. Lè yo mennen l ban mwen, se yon ka ki grav, m mete l kouche anndan legliz la. Enpi Bondye voye m al poze l kesyon. Kretyen dan Leseyè, pran tèt ou wi pou tande, fè je w klè. M al poze l kesyon. Lè m al poze l kesyon, m di li nan tout bagay, m p ap priye pou ou san w pa konfese. Pase si w moun pa konfese, ou p ap geri. Li di sè Lisyen, men sa m fè. Mwen gen yon jaden, m fin netwaye jaden an pou m al plante, enpi lèfini, mwen mete dife nan boukan. Boukan an tankou raje yo, l mete dife pou boule raje yo. Men gen de, twa jaden alantou jaden an, jaden pa l la nan mitan, li met dife, enpi dife a sove nan men li. Dife a sove, li boule toule twa jaden k akote l la. Enpi tout mèt jaden yo konnen se li menm ki met dife a, enpi yo leve kont li, se pou l peye jaden yo ki brile a. Enpi li di non, li pa ka peye, se dife a k pati bagay sa yo. Li radote. E tout fanmi l di li pa ka peye dife ki boule lòt jaden yo. Enpi yo voye bagay sou li, paske jaden yo se jaden lemonn. E li menm se konvèti li ye. Enpi sa k pase, li malad touswit. Malad grav. Yo pral manje li poutèt dife l li mete boule jaden yo. Enpi mwen menm m ap vin nan Potmo, e bòfrè li jwenn revelasyon, di konsa se pou yo mennen l ban mwen anba Potmo. Enpi lèfini, lè yo fin mennen l ban mwen, m poze l kesyon, li di se sa m te fè. M di, bon, èske w pa ka, èske w p ap reponn pou peye twa moun yo? Li di li pa genyen, li pa gen lajan pou l peye kòb sa yo, kòb la anpil. M di, bon, tè ou t ap brile a, ki fòs li ye? Èske l se yon kawo tè? Li di wi l ka kawo tè. M di men sa k pase, se li sèlman w genyen pou fè jaden pou manje a pitit ou madanm ou? Li di wi. M di èske w dakò jodi a menm m pral priye pou ou pou w geri? Èske w dakò pou renmen pou w reponn moun yo jaden yo boule a pou w reponn yo, w ap bay 3 zan. Ane sa w ap bay youn tè a pou l travay. Ane pwochen w ap bay lòt la pou l travay. Ane pwochen w ap bay lòt la pou l travay. Ou menm ou mèt al fè djòb, men renmèt jaden an ou te brile a. Li di m wi m ap fè sa sè Lisyen. Menm lè l di l ap fè sa enpi m priye pou li, li gen lè m ap desann, se li k pote natrès li te kouche a, li pote zorye li tounen lakay. Paske l konfese. Ou menm ki pa konfese ou pap geri. Ou menm ki pa konfese ou pap gen anyen, delivrans pa ka vin pou ou. Epi l tounen lakay, lè l tounen lakay, li gen madanm ni, li gen pitit, li gen 2 pitit, yon fi, yon gason. Lè l parèt, tout moun sot sezi dèske li geri konsa. Men li poko di sa k pase ki fè l geri. Lè l di men sa k pase ki fè m geri, se paske jaden an m te, jaden an, jaden yo k te brile a, m reponn m ap bay tè pa m nan twazan pou yo travay, enpi lèfini aprè y a ban m. Tout fanmi an leve kont li. Madanm ni fache. Madanm ni di w pa gen dwa sa. Bòfrè a k te pote l ban mwen sou bèt la, li pa dakò. Yo tout leve kont li nèt. Li asepte avè yo, li nye konfesyon an. Li nye konfesyon an. Menm lè al malad ankò. Malad li malad ankò, enpi li mouri. Enpi madanm nan menm ki te fache a, kou l fin mouri, madanm nan mouri. Ki fè mèt jaden yo, mèt jaden yo manje l. Enpi bòfrè a ki te gen, ki te jwenn mwayen, ki te fache tou, bagay sa yo, tout pran chòk nèt. Men misye mouri. Misye mouri, madanm ni mouri, kay li kraze, tout bagay. De pitit yo sèlman ki sove nan potmo a, ki fè Bondye li menm li granmoun. Sa se premye bon gwo bagay Bondye te fè potmo pou jèn gason sa. Ki fè aprè sa la kounye a m pral pale nou lè Bondye leve kont on moun. Lè Bondye leve kont on moun, ou rebèl, ou pa vle tande, ou tande zòrèy ou koule paske gen anpil moun anndan legliz yo tande mesay vre men zòrèy yo koule, pawòl la antre bò isit li sot lotbò. Yo pa pran konsèy ki soti nan Bondye. Ki fè m pral esplike ou aprè sa ki gwo bagay ki pase. Gon timoun ki t ap mouri tou. Yon timoun ki t ap mouri, yon ti gason, manman an fè 2 pitit sèlman. Enpi ti gason an li pral mouri. Poukisa l pral mouri? Se pou mesye sa. Pou mesye sa, manman l te leve kont mesye a ki te di l ap bay jaden an, papa a te leve kont mesye a ki t ap bay tè a, enpi ti gason an pral mouri nan plas menm bagay la, menm liy nan, enpi m pral potmo ankò, sa se yon lòt lè m pral potmo, pase potmo a se chak 15 jou m potmo, pase se yon kote Bondye renmèt mwen ni. Aprè 15 jou m pral potmo. Enpi menm moun sa ki te mennen jèn gason an mennen ban mwen sou cheval li fin konfese a, se li menm ankò k jwenn vizyon pitit gason n nan, m a prale potmo, se pou l ban mwen pitit la pou m fè tan jou m ap fè nan legliz la, tout kote m prale pou m al avè l pou ti gason an rete avè m lè m ap pati pou m renmèt li. Enpi yo mennen l ban mwen. Yo mennen l ban mwen vrèman, m fè tout semèn nan, tout si se 2 semèn m ap fè nan potmo a, pase se yon kote Bondye renmèt mwen li, enpi m renmèt pitit la. Pitit la viv, men mesye a mouri, enpi tout lòt yo. Manman te fè move san dèske misye te renmèt Bondye di l ap bay tè a, li mouri tou. Amèn. Ki fè me travay Bondye fè devan m. E si m ap rakonte sa Bondye fè devan m an Ayiti, nan potmo sa, an Ayiti nèt wi, 9 depatman Ayiti a wi si m ta vle rakonte li pa gen kasèt ki kapab pran l amèn ki fè cheri m ap esplike w Bondye fè gras la m te pale deja m fè konnen kòman katolik yo te vin jwenn Bondye te asepte Jezi peyi a te chanje. Peyi a te vin, tankou m ta di w, peyi a vin swa. Peyi a vin swa. On grenn pwa ka tonbe nan lari, nan chemen, epi grenn pwa a, li donnen, li donnen, donnen. Tout bagay nèt, tout bagay chanje nèt, Bondye pran peyi a pou kont li, li jete gras, li jete benediksyon. Enben, kounye a, m pral pale w aprè, e yo vin tonbe nan dezobeyisans, yo kòmanse peche. Menm jan, menm bagay ki te pase ann Izrayèl la, w ap wè li pase nan potmo. Amèn. Li pase nan potmo, Bondye kòmanse leve kont moun yo. Genyen batèm ki t ap fèt anndan potmo, premye batèm k ap fèt, moun yo pran bon batèm, yo batize, e fèt, premye fèt k ap fete potmo, te gen 20, te gen 6 moun ki marye, Se mwen ki te okipe afè maryaj sa yo, e 6 moun marye, enpi 36 moun ap batize. Gen 2 moun ki pase, ki pral nan jaden, 2 gason ki pase pral nan jaden. Enpi, lè yo gade, yo wè batèm nan ap fèt nan dlo a, on sèl dlo. On sèl dlo ki gen nan potmo. Tout zòn nan nèt on sèl dlo a. Se la yo bat, la yo jwenn dlo pou yo bwè, sous la la, dlo basen an la, pou yo lave, pou yo fè tout bagay. E evèk la ale pou batize moun yo, enpi yo fè yon gran kòwòt kouwone sous la, enpi moun yo ap batize. De moun sa yo, yo te leve kont pwotestan, yo leve kont levanjil ki preche potmo a, yo pral nan jaden, yo pase, yo wè batèm nan ap fèt. Yo di konsa, si se yo menm ki te Letènèl, yo t ap cheche dlo sa a. Yo fache. Y al nan jaden, y ale nan jaden an ansanm. Youn sot tonbe pye l kase. Yo pote l sou pòt menm jou a. Lòt la li menm li jwenn mwayen demen si Dye ve gen yon konbi masonnen kay ki t ap fèt. L al nan konbi a li bwè kleren li sou. Lè l tounen li sou li kouche deyò li pa antre anndan kay madanm li fè manje li pa gen tan manje li kouche. Enpi l pran seren li maten e sou a pase. Ou konn sa rele sou lè moun bwè kleren epi tèt li vire li sou. Enben demen maten li leve li pran manje l li chofe. Enpi lè l chofe fin chofe manje a li kouche anba yon pye kalbas nan lakou a li manje. Enpi l kouche dòmi pran l. Lè yo konnen se dòmi ki pran l lè ale yo jwenn li mouri. Sa l te di, li di si se li menm Letènèl li t ap cheche dlo a. Kisa Letènèl fè la? Letènèl cheche tou de. Men Bondye w ap sèvi. Men Bondye nou betize nan figi Bondye jan nou vle. Jan nou vle, nou anndan legliz nou fè sa nou vle. Men Letènèl li menm li pa tounen. Bondye toujou rete menm Bondye a. Bondye rete avè fòs li. Bondye pa ansyen, Bondye pa ansyen ni l pa granmoun. Li toujou rete jèn Bondye. Mwen menm mwen jwenn Bondye jèn Bondye. Pase tou sa l fè devan m yo se bagay ki konn fèt an lontan yo. Bagay li te konn fè nan Elize, bagay li te konn fè nan Eli, bagay li te konn fè avèk pwofèt ansyen yo, li fè yo devan m. Ki fè m toujou rele l jèn Bondye. M toujou konnen Bondye kapab, li kapab vre, l toujou kapab, li pa janm enkapab. Poko gon bagay m prezante devan Bondye pou l di m reyisi pa kapab. Si l p ap fè l, li di sèl isyen m p ap fè li paske m p ap fè l. Paske gen de bagay Letènèl pap fè li. Amèn gen de bagay gen de kote w antre nan peche tou Bondye pap sove w. Si w prese konfese lap sove w. Paske konfesyon an se se jou delivrans ou. Jou w konfese se jou a w viv. Jou w denose peche w te fè. Denose sa w te fè. Ou denose w te adiltè. Ou denose w te vòlè. Ou denose w te tripotay. Ou denose ou te mèlmèl. Pase gen moun k anndan legliz li mèlmèl li nan tout sòs. Li nan tout bagay, nan tout peche Bondye pa vle yo ladan yo. Ki fè gen de moun Bondye pap geri. Pase gen yon, m pral di yon bagay ki fèt isit, m poko antre nan bagay ki fèt isit, m poko antre nan bagay ki fèt Miami, m poko antre nan bagay ki fèt an Frans. Men kounye a, pandan m sou liy sa, m ap di w sa Bondye fè de moun. Nan legliz kote m ye a, legliz lapwofesi, legliz dedye lapwofesi, nan Montréal Nord, de moun ki mande m priye anndan legliz la. Gen yonn, se mwen k al wè li koubi yon ti kote. M ale m mande l si l malad, li di m wi l malad. Lè m gade li, m wè l malad, se gwo maladi k sou li. Enpi m di vin jwenn mwen. M priye pou li, m kote m chita a, m priye, mete l chita epi m priye pou li. Lè m vin lakay mwen, Letènèl di m fè manmzèl kado on galon san. M geri li, m fè l kado on galon san. Epi l geri. Lòt la ki te vin jwenn mwen priye pou li menm lè a, li di m p ap geri li. Li fè, li fè twòp m p ap geri li. Ou wè ki fè kretyen, Bondye pa chanje. Se sa nou konnen se yon nouvèl levanjil n ap fè paske nou fè yon nouvèl levanjil vre. Nou fè yon nouvèl levanjil gen anpil bagay nou mete nan levanjil la, nou wete nan levanjil la. Nou pa ka santi prezans Bondye, nou pa ka Bondye pa ka pale avè nou, Bondye pa kapab gen lyen pafè avè nou, paske nou nan tout bagay pou nou pa ye, men si nou rete fidèl sa Bondye mande a ou fè li, Bondye ap sèvi avè w. Bondye ap sèvi avè w epi w ap wè glwa Bondye. Paske Bondye di si w fidèl w ap wè glwa li. Li di si w fidèl l ap w ap wè glwa li, glwa li, w ap wè glwa li. E glwa a se nan ou glwa a ap soti. Se li k ap ba ou glwa a. Asepte Jezi ki fè m fè yon ti desann nan Monreyal paske sè Lisyen k ap pale la. Sè Lisyen sa Ayiti m soti. Talon m tou pete kote w wè m ye la. Si tèlman m monte mòn. Si tèlman m monte mòn wi fò m gen menm 25 an o 30 an depi m isit. Jis kounye a talon m pete toujou. Poukisa pou m ka fè nou konnen ki travay Bondye fè avè m avan l fè m kado gras la. Se pa se pa konsa konsa. E pa konsa konsa. Fò w soufri pou w beni. Pa gen moun ki beni san soufrans. Pa gen moun ki beni san soufrans. Pou w wè la glwa de Dye san w pa soufri. Pase Bondye li menm li soufri anpil pou l genyen nou. Li soufri anpil pou l gen gras la. Li soufri anpil pou Bondye kapab jwenn mwayen pou l antre nou bò kote li. Ki fè fò w soufri. Fò w soufri, ou sitèlman plenyen pou soufrans, gras la pa rete pou ou. Ou plenyen jis ou tonbe tou. Nan plenyen ou plenyen, dyab la tou pran w pou l sèvi avè w, ou menm ou konnen se Bondye k ap sèvi avè w, enpi se ti tonton an k ap sèvi avè w. Pase Letènèl retire gras li paske w pa asepte soufri. Ou pa asepte soufri, Bondye asepte soufri, Letènèl asepte soufri, Jezi asepte soufri. Li asepte soufri, li asepte mouri nan mitan de brigan. Men ou menm ou pa vle soufri, ou gon tèt fè mal, ou gentan plenyen, ou gen gen tout bagay. Ou gon pitit ou ki mouri, ou vle mouri dèyè l. E se Bondye k ba w pitit la. Kounye a m pale w sa k pase nan potmo. Gras la te tonbe potmo. Gras la tonbe potmo. Mwen menm m beni nan gras la. Si w wè m chita la a, m bwòdè jan w wè m bwòdè a, avè bèl chenèt mwen sa a, se potmo m jwenn benefis sa a. Se potmo m jwenn gras la. Si m ka chit, si m ka nan peyi etranje, m nan peyi etranje, m sitizenn nan peyi etranje, se potmo m jwenn gras la. Paske Bondye te vide, vide gras la nan potmo, enpi mwen menm m obeyi, m ale m ranmase gras la, m sanble gras la, enpi lè fini, m jwenn mwayen, Bondye fè pase pa mwen menm pou mwen afèmi moun yo kote yo jwenn gras la, e m jwenn mwayen, m ede yo, Bondye lage don konsèy lakay mwen, enpi m konseye yo, enpi gras la vide sou yo. Gras la vide sou yo. Yo fè twazan y ap benyen nan gras la. Enpi men sa k vin pase. Kounye a, m pral pale w sa k pase. Mwen di w konsa, de moun sa yo ki te di si se yo menm ki te Bondye, yo t ap cheche dlo kot mò a. Wè, epi Letènèl cheche yo menm lè a. Letènèl pa nan jwèt. Ou menm k ap sèvi Bondye, fò w sèvi Bondye byen. Fò w konnen Bondye, fò w respekte Bondye, fò w respekte sosyete a, fò w respekte pwòp tèt ou. Pou w jwenn lagras de Dye. Fò w pa gen, fò w pa gen doub lang. Fò w pa w gen doub lang. Sa w di a se sa l ye. Sa w di a se nan Bondye l soti. Gen moun k ap di men se Satan k di l di. Se ponn li ponn revelasyon. Tankou tankou poul k ap ponn ze. Men Bondye li menm li pale a moun serye. A moun ki respekte l. Moun ki respekte sosyete a, sosyete a p ap pale p ap pale Bondye mal akoz moun sa. Akoz moun sa k anndan legliz epi l ap fè tout bagay ki mal an kachèt. E Bondye li menm li wè tout bagay nan sekrè. Bagay la mèt fèt anba lamè Bondye konnen. Bon bagay la mèt fèt nenpòt ki kote Bondye konnen. Bondye konnen se jodi a menm, se nan tan sa a menm li te mande m pou m te voye tout sa l fè yo bay tout nasyon. Amèn! Amèn! Paske m te rebèl pou m te voye bagay yo, m te jennen, paske lè m ap pale la ou wè se yon iletre k ap pale. Se poutèt sa k fè m pa t vle. Enpi li ban m, li reveye m, li ban m yon, li ban mwen yon revelasyon m pa ka fè bak. Amèn! Fò m voye l menm pou tout moun k ap travay mal nan Bondye yo, pou yo redrese yo. Pou yo redrese yo. Epi wap trennen telefòn mwen tou wi map bay telefòn mwen pou relem pou pozem kesyon sou kèk bagay ou tandem di ou pa konprann amen. Amen. Potmo jwenn mwayen li fè 3 zan ap banboche militon donnen tout bagay tout bagay bagay yo m di w grenn pwa tonbe nan wout epi lè fini lè yo wè li kreye avèk pwa. Gras la gras la tonbe men yo pa konnen yo tonbe nan dezòd yo tonbe nan fè pwose men men kote yo pèdi gen youn ladann ki vin di m paske m te chèf OTMO a se pa chèf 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 e materyèl bagay sa yo tankou chèf non chèf espirityèl. Nenpòt konsèy yo bezwen fò yo vin jwenn mwen. Enpi m pa monte tèt mwen sou yo. M pa monte tèt yo sou yo, sou yo fè m konnen m konnen pase yo. Non, m desann. Pou m jwenn yo, se desann pou m desann. Ou menm pou w jwenn yon moun pou Bondye, fò w desann. Depi w ògeye ou pa ka jwenn Bondye. Depi w ògeye ou pa ka redrese pèsonn. Mete m sou nouvo ansanm avè yo. M dòmi avè yo lakay yo, kote m pa jwenn nat, m pote nat. Amèn. Kote m pa, si m jwenn yon fripi, yo kouche sou fripi a, m kouche ladan l tou. Ou konn sa rele fripi? Vye nat yo mete deyò ki gen pinèz, ki gen tout bagay sa yo. M kouche avè yo pou m ka genyen yo pou Bondye. Amèn. Amèn. Ki fè, men sa k rive pèp Potmo. Mesye sa a, li jwenn mwayen, li gen yon 60 kawo tè, 60 kawo tè nan Potmo a. Tè yo donnen bagay, yo fè pwa byen, yo fè militon byen, yo fè bannann byen, yo fè yanm byen, tayo, bagay yo vini. Enben, li gen tantasyon monte li, li bezwen fè pwose, li jwenn yon papye ki gen 60 kawo tè. Li vin jwenn mwen, soti Potmo, li vin jwenn mwen. Lè l vini, li di, Sè Lisyen, m ap antre nan yon pwose. M jwenn yon papye ki gen 60 kawo tè, men se pou fanmi m, ansyen fanmi m. M ap fè pwose pou m gen tè sa a. M di, m di ou pa gen dwa fè pwose, Bondye pa vle moun fè pwose. Depi w fè pwose w ap pèdi, ou pap janm gen nan pwose. Deja se levanjil ou ye, ou pa gen dwa fè pwose. Epi l ale. Li tounen ankò. Lè l vini, li di m konsa l fè revelasyon, li wè l gen pwose a. M di w konn sa k pase, se pa Bondye k ba w revelasyon pwose. Se pa Bondye k bay revelasyon pwose, mwen te di w konsa, si w gen bezwen kite tè pou pitit ou, achte yon kawo tè, enpi w ap mouri w ap kite l pou pitit ou, men tè pwose a, lè w fè pwose, si w ta gen pwose a, tout 60 kawo tè sa a, li se pa 60 mèt sèlman n genyen, tout tè a fò l separe pase tout moun ap vin pran pa yo, ou menm w ap gen menm dwa avè yo, enpi w bon gentan depanse, m di w pa bezwen fè pwose. Ou pa bezwen fè pwose ni pwose ou pap genyen tou. Vrèman li pa koute w hein, l ale l fè pwose. Li kòmanse fè pwose, l fè pwose, l depanse, l depanse. Tè a bay laj, tè a fè pwa byen, tè a fè anpil bagay byen. Tout moun nan katye a vin asepte pou yo ba l lajan pou l fè pwose. Yo ba l lajan pou l bay tè. Enpi li pa janm genyen, depanse lajan Ti Rivyè, depanse lajan Senmak, li pa janm genyen. Yo vini, yo vini leve kont li paske yo pa, li pa ka jwenn tè a pou l bay moun yo. Moun yo pare tann li nan yon ti kote k rele nan Manyann, nan Manyann nan, depi w antre ladan l se nan fè nwa w antre, enpi chak nan nwit l ap pati pou l ale Ti Rivyè pou l al Senmak, se nan Manyann li pral pase. Letènèl di m konsa, Ale fon kòwòt, al priye nan Manyann, pou yo pa tchwe misye. M al priye. Misye pase vre, moun ki t ap tann li pou l tchwe l la, lè l pase, l dòmi. Li pase l wè l, moun nan, moun nan dòmi. Bondye renmen li. Enben, sa k pase? Li pa rete. Li nan pwosè a, li pa rete. Lòt ki te nan pwosè avè l la, li mouri. Malgre sa, li fè pwosè. Lè l fè twòp pwosè, Leta vin wè twòp bagay, bagay sa yo, tout moun vin leve kont li, li pa ka jwenn tè pou l bay. Enpi, Leta monte, li pran tout tè a nèt. Se Leta k ap bay, k ap vann rant tè. Se Leta k ap bay tè. Alèkile misye kanpe avè de bra li enpi tout moun bezwen tè nan men l. Enpi koute l pa t koute m nan men sa k vin rive li. Li jwenn mwayen l al nan jaden yon kote l al nan jaden. Enpi se tè a, se tè a k manje l wi. Pandan l al nan jaden an, enpi yon wòch woule avè l, li mouri nan jaden an. Li mouri nan jaden an, se moun k ap mache nan zòn nan ki wè l mouri ki pale fanmi l. Wè. Ki fè, m ap di nou, si nou koute Bondye, si nou mache jan Bondye mande pou nou mache, si nou fidèl, Si nou fidèl, n ap wè glwa Bondye wi. Gen de bagay mwen wè, n ap mande èske se moun mwen ye pou Bondye kite m wè tout bagay sa yo. Enben, moun yo peche tonbe. M pral di nou sa k pase. Men Bondye tonbe sou moun yo. Tankou pèp Izrayèl ki te kite Bondye, Bondye fè bagay la konsa. Genyen yon moun ki jwenn mwayen li gen tranche nan potmo a. Yon legliz wi, se menm jan ou menm ou legliz wi, se menm jan mwen menm m legliz si m pa je m pa klè e sa k ap rive a l ap rive m tou wi. Sa k ap rive a l ap rive w tou, ou anndan legliz wi, se anndan legliz ou ye men ou pa anndan Jezikri. Amèn. Li jwenn mwayen vant li gwo, li gen tranche, pou l akouche li pa li pa li pa ka akouche, lè yo gade yo wè bra pitit la soti. Bra pitit la soti, men gen yon moun ki manyen bra pitit la pandan bra pitit la soti a, li manyen l li wè timoun nan mouri. Enpi yo pote l sou pòt, yo prale lopital avè l paske se nan mòn bagay sa a fèt. Lè yo rive nan wout, gon Gen yon mesye ki konn akouche moun, li jwenn mwayen l ap fè mannèv, bra pitit la vin jwenn li. Amèn! Bra a rache. Gen yon lòt ankò ki jwenn mwayen, li gen yon pitit li ki malad nan mòn nan, l ale kay doktè, yo pran swen pitit la, yo ba l pitit li. Li gen yon ravin. Ravin sa a, se ravin li ye. Lè yo di w ravin, se pa dlo. Se ravin, tout dlo ki genyen lè lapli tonbe, li tonbe nan ravin nan, li vin yon gwo ravin, yon gwo dlo. Enben, li vini, dlo a pa ko desann, lapli a tonbe anwo, li pa wè, li pa wè lapli tonbe, l ap pral janbe dlo a. Epi pandan l ap janbe ravin nan, epi dlo a pete sou li. Lè dlo a pete sou li, li prese pou l janbe, dlo a gentan pran pitit la nan men li. Dlo a pran pitit la nan men l, l ale. L ale lakay li san pitit la. Demen maten, ravin sa rele ravin Wobis. Se ravin li ye. Se pa dlo. Se li k sanble tout dlo lapli k tonbe epi l tonbe nan ravin nan li vin fè yon gwo ravin. Depi w wè lapli pare nan zòn nan tèt li pa prese janbe li. Enben demen si Dye vle yo jwenn ti pitit la e ti souf li ap bat moman yo pran anba wòch epi l mouri. Bondye kòmanse travay. Bondye kòmanse travay. Kifè m ap di nou, se fè je w klè nan tan sa a. Deja pou youn nan tan sa a, se tan pou fè je w klè. Se tan pou fè restitisyon a Bondye. Se tan pou w jwenn mwayen pou w an rechèch nan lavi w, pou w konnen sa w fè Bondye, pou w konnen nan tan sa a ou pa konnen kisa k ap pase, pase bagay yo yo chanje, sa Bondye te di a se li k ap fèt la a. Se li k ap fèt. Moun nan jwenn mwayen, li jwenn mwayen, li pa t fè moun, l ap touye moun. Li pa fè san, l ap vèse san. Men wi, li fè, li pa fè san, li vè, li touye tèt li. Li touye tèt li menm menm. Li mete bonm li anndan vant li, li touye tèt li pou l touye moun. Èske tout bagay Bondye te di yo a pa y ap fèt? Ki fè se serye pou serye anndan levanjil la. Levanjil la li bon pou tout moun. Menm jan li bon pou mwen, m pa kapab, m pa ka pase sou kote. Levanjil la bon pou mwen anpil. Levanjil la bon pou mwen anpil, si m pale w kote m soti. Si m ta pale w kote m soti, pou m ta pale w soufrans mwen soufri pou m jwenn gras sa a. Se paske se fidelite ki pou fè w jwenn gras la. Enpi fò w destine tou. Fò w destine. Destine depi nan ren papa w Letènèl te kite pitit sa a fò l fèt. Men ou pa kite timoun yo fèt. Ou pa kite timoun yo fèt. Ou pa ka gen destine lakay ou. Men wi, pase gen de timoun li destine depi nan ren papa li, jèm sa a papa ap jete a, son timoun ki pral itil Bondye. Son timoun ki pral fè mirak. Son timoun ki pral fè pwodij. Men ou pa kite timoun yo fèt. Ou mete aparèy pou bare timoun nan. Timoun nan fèt ou, timoun nan poko fèt ou tchwe li. Ou gentan kriminèl. Ou kriminèl enpi lè fini ou bezwen gras. Ou kriminèl enpi lè fini lè wap priye lè kantik yo cho menw anlè wap ponpon anlè enpi lè fini se gwo kriminèl ou ye. Dosyew la sou dosyew la nan men Letènèl tou nèf. Depi w parèt lè w mouri fò w pase devan Letènèl, depi w parèt Letènèl ap parèt konbyen ti fi w tchwe, konbyen ti gason w tchwe, l ap montre timoun yo, timoun yo sanble papa yo, yo sanble manman yo. Timoun yo la pou Letènèl montre w, pou l montre w valè, valè, valè krim ou fè. Ou fè krim pi gwo krim pase moun k ap boule moun Ayiti. Paske pitit la se nan vant ou l soti. Ou menm ou brile l, Lè y ap brile timoun nan, y ap kraze l fè labou pou yo lage l nan basen an, ou fèmen je w di pou kraze timoun nan. E timoun nan te kòmanse sote. Timoun nan kòmanse sote, l kòmanse mache nan vant ou. Enpi ou menm ak papa l, nou fè peche konjwen. Nou fè peche ak konjwen. Poukisa w bezwen detwi timoun nan poutèt pou w kapab al aprann enfimyè, poutèt pou w kapab al achte aprann doktè, enpi pou w ka gentan fè bagay sa yo. E petèt se nan ou doktè a t ap soti. Timoun ou touye a se doktè l t ap ye. Timoun ou touye a se enfimyè l t ap ye. Timoun ou touye a se gwo pyès yo ki t ap soti lakay ou ki pou beni w. Amen Amen pase mwen benediksyon k sou mwen la si m vle pale l mèt fè 2 zan map pale l m paka pale w benediksyon k sou mwen la e se nan yon pitit se nan yon pitit benediksyon an soti nan yon pitit Bondye fè benediksyon an soti ki fè m citizen nan Canada enpi kounye a m kapab preche m kapab soti Canada m al preche an France m kapab soti Canada m al preche Ozetazini 4 fwa m kapab soti m al preche Windsor. M kapab preche nan Montréal la, m preche nan 8 legliz, m mete parad deyò anndan Montréal la. Parad deyò anndan Montréal la. M kapab jwenn tout mwayen, anpil bagay, anpil bagay fèt. W a pral tande valè bagay ki fèt lè m fin soti Potmo la. Pase kounye a se Potmo m ye. Potmo, madichon tonbe nan Potmo poutèt yon pwosetè. Madichon tonbe. Madichon tonbe, yon timoun jwenn mwayen, l al benyen pou l al lekòl, yo pa wè l vini, lè y ale yo jwenn li mouri nan raje. Wè, yo jwenn li mouri nan raje. Timoun ki pral lekòl. Men madichon ankò k tonbe anndan potmo. Li gen yon fanm ki gen mari li. Mari a malad. Mari a malad, vant li ki anfle. Men fanm nan gen pye lejè. Fè je w klè. Tout se nan potpo. Fanm nan bèl fanm li gen pye lejè. Sa di la madanm ni, la mari li, la avè gason tou. Se menm jan anndan legliz gen moun ki gen mari li, li gen mennaj tou. Fanm sa gen mennaj tou, epi mari a malad, fanmi mari a konnen se paske fanm nan gen mennaj, se mennaj fanm nan k ap tchwe mesye a, ki fè vant li anfle. Epi fanmi frè mari a, frè mari a di se se mari a sèlman k ap antere nan simityè. Epi mari a mouri. Se potmo m ap pale w la. Madichon k tonbe nan gras la. Enben sa k vin pase, mari a mouri. Li gen yon vwazen nan lakou a. Vwazen an, li konplis. Li leve paske madanm nan pa yès. Vwazen an al di madanm nan konsa, mari w pa ka mouri konsa pou w pa konnen sa k tchwe l. M ap mennen w yon kote pou w konnen sa k tchwe mari w. Enpi, li gentan, yo gentan aranje yo, frè mari a gentan aranje li avèk misye ki ret nan lakou ansanm avèk madanm nan. Pou yo ka jwenn li, pou yo fè sa y ap fè avè l la. Enpi, madanm nan gen ti pitit li nan tete. Enpi, gen yon pi gran jèn fi, pitit la, lè mesye a vin rele li, vwazen an vin rele li, ti fi a konnen se vwazen an ki rele li. Li soti avè li, li pati avè l, li kite pitit la nan tete a, l kite 3 timoun, enpi lè l rive nan mitan wout, se nan raje yo pase, y ap rale, y ap mennen l ale pou l ale konnen sa mari a. Ou levanjil nan ki konnen sa mouche w mouri, sa kiyès ki tchwe li? Sa fè l pa t yès, li pa t yès toupatou. Lè w gen mari, se mari a ou ki dwe konnen tout afè w. Ou dwe zanmi mari w. Wè, ou dwe zanmi mari w, ou dwe zanmi madanm ou tou. Gen yon pakèt moun yo anndan legliz, yo pastè, yo gen mennaj. Yo pastè, yo gen mennaj. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Èske w ka gen Bondye? W ap di yon verite k pa pa w. Ni w pa ka di verite jan mwen menm m ap di verite. Mwen lè m ap di verite, m di verite a nan sous verite a, paske se Bondye k ap sèvi avè m. Ou wè? Enpi lè yo rive nan mitan wout, nan raje, enpi yo wè kat moun. Enpi madanm nan nan mitan kat moun. Enpi yo lanse l, yo tchwe li. Pandan y ap tchwe l la, li di, Entèl, se ou k ap fè m sa? Enpi gen yon moun nan nwit la, a minwi, wi, moun nan nan nwit la, l ap okipe kabrit li. Enpi l tande moun nan di, Entèl, se ou k ap fè m sa? Enpi yo pa janm wè madanm nan tounen. Pa janm wè madanm nan, pa janm wè l, pa janm wè li, chèche l, yo pa janm wè li. Moun sa ki rete, moun nan pa rete, pa rete Potmo, moun sa rete yon kote, m a gentan di kote l rete a, Mawòz. Mawòz la anfas Potmo. Li anwo, epi Potmo anfas li. Li tande fanm nan rele, ou menm k ap fè m sa, entèl ou menm k ap fè m sa. Epi lè y ap chèche, chèche, yo pa ka, yo pa ka konnen kote madanm nan ye. Timoun nan di se entèl, se frè entèl ki te vin rele l nan nwit la. Y arete frè entèl. Kretyen nan Lesenyè, sèvi Bondye byen non. Bondye se yon gras espesyal wi. Lè w sèvi Bondye byen, ou pa konn kisa w ap ye pou Bondye non. Mwen menm m pa konnen si m t ap sa m ye la pou Bondye non. Sa se sè Lisyen k ap pale avè w. Ki laj mwen m gen 80, se nan me a la mwen 12 me m pral gen 89 an. Ou wè? E si w gade m la, e lè w wè m nan legliz m sou piwèt mwen menm, w a sezi. Epi m gen yon chenèt, m pa ka pale avè w pou w pa souri. M pa ka pale avè w pou w pa vini. Amèn. M pa ka antre nan yon legliz, m preche pou legliz la pa plen moun. Se pa mwen k plen li, paske se Bondye k fè sa konsa. Epi yo arete mesye a, epi l bay toule kat moun yo ki te touye dam nan. Yo jwenn sandal dam nan, yo jwenn zo li, yo jwenn zo tèt li, chen manje li, pa kite anyen. Epi sa w tande a, yo arete moun yo, voye nan prizon. Yo arete moun yo, voye nan prizon. Epi moun sa a ki te jwenn mwayen, m pral di w kisa moun sa a te di pou mwen. Fè je w klè. Depi w kretyen, depi w fidèl a Bondye, nenpòt moun ki gade w mal, se Bondye l gade mal. Nenpòt moun ki fè fo jijman sou ou, se Bondye l fè fo jijman sou li, sou ou paske Bondye nan ou menm. Ou fidèl Bondye renmen w. Amen. Amen. Moun sa li menm, pandan m yon jou janvye, m pase janvye m potmo, enpi lè fini, m ap fè tounen misyonè, enpi m avan sa depi lakay mwen, Letènèl di m konsa, moun sa ou konn bay al achte pou ou etan w potmo, moun sa ou konn bay achte militon, moun sa ou konn rele l pou l ba w dlo, pou l ba w bwa, moun sa, pa pale, pa rele l ankò. Pa voye l al achte ankò. Pa kite l fann bwa ba ou. Si l vini manje ap drese, ba l manje. Men pa rele li. Vrèman, m kontre moun nan, m pral chèche yon moun tou Bondye voye m chèche. Yon jou janvye, etan potmo, m kontre moun sa a, moun nan chite. Malgre l chite, l te toujou itil mwen. Enben, sa k pase, m kontre moun sa a. M di l konsa, ou konn sa k pase, m ap ban w poul. Men poul m ap ba ou, Bondye di pinga m rele w. Pinga m ba w komisyon fè. Pinga m ba w fè anyen. Se si m ap drese manje, w ap w ap pase, se pou m ba w manje, men pinga m rele w. Enpi, m ale m fè de mwa yon jou nan Potmo. Enpi moun sa a, li jwenn mwayen m pa rele l, m pa pale avè l, gen de fwa l konn pase, m ba l manje. Lè m ap pati Potmo, sa l di mwen, li di sè Lisyen, ou rele tout moun nan Potmo, ou pale ak tout moun nan Potmo, ou pa pale avè m. Poutèt sa w fè a sè Lisyen, fò yon blam tonbe sou ou. Mwen menm wi li di sa. Fò yon blam tonbe sou ou. E m te pale li, m di Bondye di piga m rele w. Regle afè w a Bondye. Jodi janvye, pa kite janvye a fini pou w pa asepte Jezi. Li pa asepte Jezi, enpi lè fini, m rete Potmo, m fè 2 mwa, enpi lè m ap pati, li di sè Lisyen fò yon blam tonbe sou ou akoz ou pa rele m. Enben cheri blam nan tonbe sou misye. Se misye menm ki t al rele madanm nan pou l mennen l kay bòkò. Enpi se misye menm y al arete pou misye bay lòt moun ki t avè l yo. Enpi misye nan prizon, li fè konbyen tan nan prizon, se pandan lè Janklod ale. Ou wè ki laj mwen genyen enpi m ap ba w tou sa k te pase. Tout detay. Menm lè sa a, lè Janklod ale, enpi tout prizonye sove, li menm li sove. Men gen youn nan frè yo ki te gentan mouri nan prizon. Li menm li sove, lè l sove, li jwenn mwen Potmo ankò. Lè l jwenn mwen Potmo, vant li gwo. Maladi wi, vant li gwo, lè l vini kote mwen, li vin kote m pou m ba l manje. Enpi, se pa repwoche m ap repwoche l non, m ape pale avè w pou konnen lè w kite Bondye ki sa k ap rive w. Lè w kite Bondye, lè w te nan Bondye, lè w vin kite Bondye, ki sa k ap rive w? Misye jwenn mwayen, li vin kote mwen, m pote bagay, m te pote rad, m te pote tout bagay, epi m ba li, m ba l manje, epi m fè restitisyon avè l. Ou menm ki pa fè restitisyon tou, ou pa ladann non. M fè restitisyon avè l, mwen di, èske w te konnen sa w te di? Li di m pa sonje non sè Lisyen. M rakonte li, m di me sa m te di w lè m te parèt jou janvye a. M di me sa k rive, Bondye te di pinga m rele w, m pa t rele w. Ou pase si gen manje, m ba w manje, men m pa ba w anyen fè. Paske Letènèl renmen w, li te bezwen pou w konvèti, pou w te kapab tounen nan plas ou. M di se sa kounye a, me blam nan tonbe sou ou, asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou pou w ka sove. Misye fini, m priye pou misye, epi misye fini, paske m ap di w gen de bagay ou fè Bondye, Bondye p ap pran anyen nan men w non. M priye pou misye, misye mouri. Misye mouri a vant li gwo menm jan vant mouche a ki te gwo a ki fè madanm nan te mouri nan raje a e menm jan misye mouri. Edwa l te rele. E premye moun pisans te tonbe sou li nan Potmon se te Edwa. Katolik yo pa t ko konvèti non. Li menm lontan lontan Pisans Bondye te tonbe sou li ap bay komisyon. Ou menm ki gen komisyon wap bay ou konvèti, ou konvèti kounye a wap bay komisyon, fèt atansyon pou se pa ponn wap ponn ze. Pase gen de moun kap bay komisyon se ponn lap ponn. Se li k fè afè li. Men levanjil la li menm fò se Bondye k pou sèvi avèw. Bondye sèvi avèw. Li pa voye w pinga w ale. Li voye w fò pa w rete. Si l voye w fò pa w rete. Fò w konnen tou fò w gen disèneman. Gon bagay ki merite anndan legliz. Anndan tout legliz. Anndan tout legliz fò gen don disèneman. Fò pastè gen don disèneman. Fò madan pastè gen don disèneman. Fò lajenès gen don disèneman. Pou l konnen ki pisans k ap aji la. Ki pisans k ap ponpe la. Ki pisans k antre la. Pase pisans, pisans satan li menm li soti pre Bondye. Li soti pre Bondye. Li kapab ap ponpe la, l ap poze men sou moun. Li kapab geri moun tou. Men se pa pisans Bondye. Bòkò pa ta ka geri moun, fè je w klè, se avè w m ap pale. Bòkò geri moun. Pase satan, satan, satan pè fwèt. Satan pè fwèt. Depi bòkò a jennen moun nan anba fwèt, zonbi ap soti. Se menm jan an tou, pisans ki pa pisans Bondye k anndan legliz la, l ap fè dezòd sou nou. Sa fè sa pastè a pa je l pa klè. Se pa je klè pou regle lajan, pou regle, pou travay, pou fè tout bagay. Fò je w klè an Jezikri. Fò Jezikri ba w limyè pa l la pou w konnen moun sa yo rele sa don disèneman. Don disèneman ou disène ki pisans ki sou sè Lisyen. Lè sè Lisyen di tèl bagay ap pase, èske se Bondye? Fò w mande Bondye, fò w poze Bondye kesyon. Enpi pou Bondye, pou w poze Bondye kesyon, fò w gen lyen pafè a Bondye. Ou pa ka poze Bondye kesyon epi w elmi a Bondye, w ap fè sa k pa sa, enpi pou w poze Bondye kesyon. Non, ou pa ka. Non, fò w gen lyen pafè avè Bondye. Ou menm a Bondye, fò nou tankou kafe k milalèt. Amèn. Nou pa ka separe. Paske fò w konnen vwa Bondye. Ou sitèlman abitye avè vwa Bondye, kou vye vwa a pale w ap konnen se vye, se vye vwa a. Amèn. Amèn kretyen. Gade yon levanjil w ap tande la. Mare ren w pou tande l. Mare ren w a senti fè pou fè levanjil la. Se paske nou pa vle mare ren nou a senti fè ki fè nou fè galmatya anndan legliz. Galmatya anndan legliz. Pastè konbe pitit ou gen m gen 3. M gen 3. Kot on lòt yo? Ou jèn madanm ou jèn kot lòt timoun yo? Kote lòt timoun yo ou fè mannèv. Ou pa rache yo anndan vant ou ou fè mannèv. Ou konnen ki lè pou timoun nan vini, ki lè pou nou kwaze, ou jwenn mwayen ou wete kò w. Gade on levanjil. Ou wete kò w. Ou konprann sa k fè yo pa kite m preche nan legliz yo kounye a? Se yon kote m t al fè yon kwazad, m al preche yon kwazad. Enpi lè fini, m pa t konnen pastè a. Pastè a devan mwen, m pa konnen l. Pase nenpòt kote m ye fò moun vin anpil. Pase anpil moun yo bezwen tande laverite. Se pa paske yo pa bezwen laverite non. Yo bezwen laverite, yo pa ka jwenn laverite a. Kote moun nan pou l ta ba l laverite a, li mete, li mete, li mete, li mete apse sou klou. Amèn. Li mete apse sou klou, yo pa ka jwenn verite. Men depi yon verite ap pale, fò legliz la kouvri. Ou pa wè lè, lè, lè amèl yon kote. Lè amèl yon kote, amèl Ayiti li ye. Ou pa wè valè moun li gen kou ki dèyè li. Lè malori yon kote, se tèt chaje. Pase li di verite a klè. Li gen yon lòt ankò wi. Gogori. Lè gogori ap pale, lè l ap preche. Ou jwenn levanjil a nan bon mezi. Ou jwenn levanjil la nan bon mamit. Mesye sa yo ou gen dwa priye pou yo pou Bondye chaje yo epi yo pa bezwen pè tou. Yo pa bezwen pè yon pye cheve nan tèt yo pa ka rache san se pa volonte Bondye. Pase Bondye mete verite a pou l mennen moun ba li. Ou pap wè Bondye voye yon moun ap mennen moun bay Letènèl epi pou Letènèl kite vakabon tchwe yo. Pou vakabon tchwe yo non. Moun sa yo se Bondye k konnen kilè lap leve yo li pap tchwe yo non lap leve yo. Fè je w klè. E pa tchwe lap tchwe yo non lap leve yo. Moun ki di Bondye, moun ki pale sa Bondye ye epi l fè sa Bondye ye a. Li pap tchwe yo lap leve yo. Pase mwen menm la kap pale avè w la Letènèl banm nouvèl pou m bay. Nouvèl pou m bay. E m konnen vwa li o non de Jezi. Wè. Wè. Ki fè kretyen nan Lesenyè, lè Letènèl fin ba ou gras, ou betize avèk gras la, e madichon wi k ap tonbe sou ou. Wè. Bon, ou pral tande yon lòt bagay ki fèt nan potmo. Lè Bondye vire kont yo a. Yon fanm vant li gwo. Mwen menm m fon kay nan potmo pase m pa vle al dòmi anndan legliz pase anndan legliz lè w dòmi anndan legliz m pa santi m alèz m achte yon tè m t achte tè a pou lekòl men letènèl pa vle m fè lekòl enpi m pran tè a m fè kay mwen. M monte yon kay nan tè a, 2 chanm. M fè, m fè twalèt, m fè kwizin mwen, tout bagay sa yo. Lè m rive Potmon, paske Potmon se sant mwen, se la m jwenn lavi m. Paske m pa t vle sèvi Bondye, se la Bondye ban m lavi. Enpi sa k vin rive? Se nou prèske gen yon lakou alantou kay mwen an. M al fè, lè m, lè m nan kay la, m kale bannann, bagay sa yo, voye bannann pase pa gen sak poubèl, se jete po bannann nan, nan lakou a. Epi gen yon kochon ki plenn. Kochon an plenn, vant li prèske ap trennen atè. L ap manje po bannann nan lakou m nan. Enpi gen yon dam vant li gwo. Dam nan kochon an se pa li. Pran sa byen wi. Dam nan vant li gwo, vant kochon an gwo. E kochon an se pa dam nan. Sa k vin pase? Letènèl ban m yon vizyon, yon pèsonay ki vin di m, Letènèl di pou m rele nan katye a. Li gen yon kochon k ap fou. Lè kochon an fou fò pa yo manje l pou yo fouye tè pou yo antere kochon an. Si yo manje l tout moun ki manje kochon an tout ap fou. Pèsonay la vin di m sa, m monte nan tèt legliz la anlè anwo tèt mòn pou tout moun tande. Pase yo vin gon pwoblèm nan potmo, tout kochon lage. Yo pa mare kochon ankò, yo pa met kochon nan pak ankò. Kochon ap manje devan pòt moun, tout moun, tout moun gen yon kochon, yo pa bay kochon pwoblèm. Enben sa k pase, m monte anwo tèt legliz la, mwen bay nouvèl la, m di Bondye di, li gen yon kochon k ap fou nan katye a, si yo manje kochon sa a, tout moun ki manje kochon an, tout ap fou. Se fouye pou yo fouye tè pou yo antere kochon an. M bay sa òtvwa. Enpi lè m ap soti Potno, m pase nan lakou a, madanm sa a, vant li gwo, vant kochon l nan gwo a, li chita sou galri li, Li desann kòsay li, menm jan avè konsa yo sèvi, yo desann kòsay yo, kòsay li, enpi lè fini li chita sou galri li, vant la, men gwosè vant la, enpi m pase, m rele nan jan lakou a, m di mezanmi mare kochon yo wi. M di mèt kochon yo mare kochon yo wi, nan mikwo m di sa. M desann, madanm nan akouche, li fè pitit li trè byen. Lè moun akouche andeyò, apre 15 jou o 22 jou pou l al benyen dlo fre. Pran sa byen, pa retire, pa mete nan sa m di la. Ou wè a ki laj mwen ye Bondye banm langaj sa pou m pale avè w, m sonje tout bagay ki pase depi 50 an, depi 55. M rele di mare kochon yo epi m desann. Lè m desann, madanm nan akouche. Jou l rive pou l al benyen dlo frèt nan basen kote m te di w la. Basen an tou pre li. Basen an tou pre kay mwen an tou. Enpi lè fini, madanm nan al benyen. Li kite pitit la sou kabann nan chanm. Mari l ap fann bwa. Pitit fi l, premye pitit fi l ap netwaye pwa pou l met nan dife. Enpi kochon ki te plenn nan li fè 8 pitit. Madanm nan fè yon pitit, li menm li fè 8 pitit. Li avèk ti kochon yo dèyè l. Li antre nan kay la. Li kite sal la, l antre nan chanm nan. Li, kochon an moute sou kabann nan, li pran ti pitit la nan tèt. Lè mari a gade, mari a wè pandan l ap fann bwa a, li wè kochon an ap kouri a ti pitit la nan tèt. Tèt la gentan kraze nan dan kochon an. Hey! Men Bondye n ap betize avè l la wi. Men Bondye, lè Bondye voye di nou pa fè tèl bagay, nou menm abiye nou pa vle abiye. Menm jipon fanm pa met jipon ankò. Menm kilòt fanm pa met kilòt ankò, se yon bagay yo rele. Tanga. Yo rele tanga. Tanga a pase nan fann dèyè moun nan, li pase nan fann devan li. Li abiye l al legliz konsa. Enpi depi w wè yon moun abiye l mete tanga w ap wè sa. Enpi lè fini men sa k riye, men sa k rive Letènèl di nan Deteyonòm 22 vèsè 5. Deteyonòm 22 vèsè 5, Tout fanm ki met pantalon tout genyen malediksyon. Ou konnen sa trè byen nan Deteyonòm 22 vèsè 5. Al chache vèsè a kounye a. Tout fanm ki met pantalon. Kounye a se nan se nan ivè ou ye nan Monreyal, ou ap travay avèk avèk tan an, Fò w met pantalon pou al travay, gen travay ou pa ka ale san w pa met pantalon, men ou pa ka pran pantalon pou mete legliz. Se derespektan. Enpi pou ap priye, Bondye twaze nou. Lè n ap priye a pantalon, Bondye twaze nou. E pa mande Bondye w pou Bondye twaze w lanvè, li gade w lanvè, ou konn sa rele twaze, ou konn twaze matlòt ou. Ou konn twaze matlòt ou, matlòt ou pa janm abiye byen, matlòt ou pa janm reve matlòt ou viv, ou toujou reve matlòt ou mouri. Bondye twaze w konsa. Bondye kwaze w konsa. Kochon an antre sou kabann nan. Paske lè Letènèl meprize w, lè Bondye jete w, l ap fè tout bagay. Ou tande jan l te beni Potmo? Timoun ap pale an lang, timoun ap pwofetize. Li konvèti katye a nèt. Moun malad geri. Enpi w ap wè legliz la tou, Bondye te fè m fòme a. Nan 8 jou 110 moun konvèti, enpi m achte tè. Enpi nan 110 moun nan, m jwenn m jwenn tout pyès yo. Moun ki pastè nan legliz potmo kounye a, se yon sèl moun sa k te konvèti Bera. Li jwenn mwayen m jwenn li nan yon ti kil. Ti kil la te fèt nan nan lakou yon moun plase. Sitèlman m wè l fè ekòl di dimanch la byen, enpi m mande pou l vin kote m, kote m te desann potmo a. Li vin jwenn mwen, enpi m konsakre l avèk, m konfòme legliz la avèk li. Kòm maestro. Se li k devlope ki vin pastè. E nonm sa lè w tande l ap preche fò se dlo pou vide nan tèt li. Mwen menm lè m potmo m pa vle pou l ap preche pou m pa la. Sa se Bondye k fè sa. Li rele Sabalès. Sabalès Pyè. Ki fè kretyen dan le Senyè, levanjil wap tande la, wap tande kòman Bondye fè bagay yo. Bon dam sa, kochon an pran pitit la, kochon an te gen 8 pitit, li menm li te fè youn. Mouche a pa dakò pou l antere kochon an. Li pa dakò pou l antere kochon an. M pa konn sa l fè a manman kochon an. Ti kochon yo bèl, se kochon etranje. Li mete tout ti kochon yo, 8 ti kochon yo nan makout l al vann yo nan mache Medò. Ou konprann li pap peye sa? Hey! Bondye pa nan jwèt non. L al vann ti kochon yo nan mache Medò. Madanm nan vin ansent ankò. Lè madanm nan vin ansent ankò, madanm nan akouche. Li fè bèl akouchman. Men, lakay mwen yo rele l, yo rele l mèt vant. M pa konnen isit kijan yo rele l. Se pa mèt vant. Mèt vant la, lè timoun nan fin soti, fò mèt vant la tonbe pou moun nan delivre. Placenta. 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 Placenta a pa janm tonbe. Li rete l pa janm tonbe. Tout mannèv yo fè l pa janm tonbe. M pa konn si se 8 jou, 15 jou, placenta pa janm tonbe. Placenta tonbe pouri anndan vant madanm nan. Lè yo wè bagay la gate, yo kouri pote l lopital, li poko rive lopital, li mouri. Fò w koute Bondye. Levanjil la poko janm preche. Se radòt k ap fèt. Levanjil la poko janm preche. Lè y ap pale w de verite ou boude. Ou fache. Poukisa mwen menm yo pa kite m preche levanjil la nan Montréal? Pase m met parad deyò nan Montréal Nòdwès. M met parad deyò nan Montréal Nò. M jwenn mwayen m preche 2 semèn nan Montréal Nòdwès. 2 semèn. Se pa 2 semèn, 2 mwa non. M kòmanse dimanch. M fin, m kòmanse dimanch pou dimanch. M kòmanse dimanch ankò pou dimanch. Nan dènye dimanch la m met parad deyò. Lè m met parad la deyò, lapolis ban m dwa pou m soti parad la deyò. Enpi sa k pase? Mete parad la deyò, lajenès deyò, Dam misyonè deyò abiye an inifòm, enpi mwen pote, fè pote, m gen, m prepare 2 gason, 4 gason wo ki pote banyè ki make adrès legliz la, ki make adrès legliz la nan lajenès. Mwen fè mesye yo abiye tou de blan senti vè. Iletre a wi k ap pale avè w. Se li k fè tout bagay sa yo wi. Premye fwa wi pastè yo wè bagay konsa wi. Enpi pastè yo ale pran papye pou m gen dwa soti. Enpi sa k pase, lapolis yo, lè l ale nan lapolis, polis yo di lapli ap tonbe a katrè. Parad la pa ka soti. Lapli ap tonbe a katrè. Etan pastè a ka nan biwo a, li rele m. Ou mèt poze kesyon wi, sa m ap di a la se pastè Macénat. Li rele m. Li di sè Lucien, men polis yo di parad la pa ka soti paske a katrè ap gen lapli. M di di polis yo, lapli ap tonbe lè parad la deja antre. Men parad la ap soti pap gen lapli. Enpi parad la soti, se dezèdtan nou t ap pran nan lari, nou pran dezèdtan, enpi lè nou antre nan legliz avèk parad la, Kou nou antre pandan n ap chante kantik pou nou priye epi lapli huumm. Fè je w klè men Bondye a men Bondye men Bondye m konnen Malory ap konprann levanjil sa m konnen tou Gogory ap konprann levanjil sa. Amèn. Amèl ap konprann levanjil sa. Amèl ap sonje sè Lisyen wi paske m te li te wè m isit. Amèn. Enben amèl sè Lisyen toujou nèf kwen nèf pwen. Pi wouye pi koupe. M pa konnen si nou konn sa rele pi wouye pi koupe. Pi wouye pi koupe. Pi vye Enpi pi chofe. Amen. Amen. Ki fè men sa k rive potmo. Men sa k rive potmo. Ki fè kretyen dan le Senyè, lè w wè Bondye vire do ba ou, ou wè Bondye te vire do ba Izrayèl, dèske l te fè bagay mal, ou menm k anndan legliz, ou mèt gen 2000 moun w ap mennen, mennen yo byen. Pa kite twou, pa kite krevant. Paske Letènèl konn tout krevant yo. Letènèl konnen tout twou yo. Li konn tout. Tou sa w fè yo. Yo pa fèt dèyè do Bondye. Yo pa fèt absans Bondye. Yo fèt pre Bondye. Lè w kite madanm ou al viv avèk yon fanm, Bondye la li gade w. Lè w kite mari w al viv avèk yon gason, Bondye la. Ou pa met rad sou ou pou al legliz kounye a ankò. Se toutouni w al legliz. Avèk fo cheve. Cheve wouj, cheve blanch. Ou menm ki blanchi, ou nwasi li. Bondye pap pran w konsa. Bondye pa nan retire mete. Fò w klè. Fò w klè devan Bondye. Fò w klè devan sosyete a. Fò w klè devan pwòp tèt ou pou Bondye tande w. Avan maladi a vini lap di w priye ou pa priye. Mwen pa gen yon maladi kap vin lakay mwen pou Letènèl pa gentan di m sa. Li di m men tèl maladi kap vini li ap sot anba. Pa pran l, priye pou li fè l al lakay li. Lòt la ap sot anwo. L ap vin tou mouri, ou pa bezwen pè, m ap geri li. Wè, ki fè kretyen dan Leseyè, men sa k rive nan pout ou. E se poko bagay la sa non. E poko bagay la sa non. Yo fè pwose nan pout ou, yo fè pwose. Gen youn ki te nan pwose, li rete konsa, li disparèt, yo pa janm konn kote l ye. Yo pa janm konn kote l ye. Ki fè kretyen enpi Bondye pa janm gon bagay kap fèt poul pa voye maldi sa. Li gen yon non, m nan potmo, pandan m nan potmo, se pa plasak m konn pase pou m al potmo. Enpi m lè map tounen e pa plasak pou m tounen. Etan m potmo Letènèl di ou pap pase plasa. Non. Ou pap pase plasa, wap pase Geren. E m pa konnen wout Geren an. Men Letènèl di se Geren wap pase. Obeyisans la kretyen nan Lesenyè se li k levanjil la. Enben m di Bondye di m pase Geren, m ap pase Geren. Enpi m pase Geren avè misyonè yo, m pa janm pa gen misyonè k avè m. Enpi, lè m pase Geren, m rive devan yon dlo, yon gwo rivyè, yon gwo gwo rivyè. Lè w ap janbe li, si w fèb fò moun kenbe w. Nan pas la, M sou milèt mwen, gwo chapo m nan tèt mwen, miko m nan do mwen, enpi lè fini, m pase Geren, m kanpe de, m rive devan dlo a, m wè yon jèn gason ki fin janbe dlo a kontre avè m. Avan m ap pale wi, m ap pale w sa Bondye fè wi, sa Bondye ka fè wi. Jèn gason an, m kontre l avèk yon chemiz sak sou li. Sak, sak kout. Sak yo konn sele milèt, sele cheval la. Sak moun y ap jene sou li, y ap chache Bondye a. Anpil Ayisyen gen sak sa lakay yo. Dèske David te peche kont Bondye, se sou sak li te kouche, se sou sak avè sann dife, pou peche yo ka efase, yo pran sak David konn sou kouche pou yo jene a, yo jene sou sak. Mwen m pa janm jene sou sak. Y ap peche, y ap jene sou sak. Yo nan tout sòs, y ap jene sou sak. Enpi lè fini, m kontre jèn gason an avè chemiz a sou li, avèk on ti sak anba bra l. Men papa, gran papa jèn gason an, se bòkò l ye, men kay li dèyè do, dèyè do dlo a, nan on ti do. Legliz katolik la nan menm lakou avèk bòkò a. Ou tande sa m di? Legliz katolik la menm kote avèk bòkò a k ap sonnen ason, k ap bay kout fwèt pou chase dyab nan legliz katolik la. W ap pran yon mesay la a tou. Ou menm katolik, w ap pran yon mesay la. Enpi sa k genyen, m wè jèn gason an, m di, O, poukisa pitit mwen, ou mete chemiz sa a sou ou? M di, se pou retire dyòk. M di, rad sa pa retire dyòk non. Bòkò pa retire dyab, li pa retire dyòk. Se Bondye ki geri moun. M di, ban m chemiz sa a, m ap ba w lòt chemiz pou mete. M wè l ap kriye. Pandan m ap pale a jèn gason an, ti manman mwen yon pakèt moun vin sanble. Enpi mwen menm sou milèt mwen. M pale a jèn gason an, enpi m wè l ap kriye. Nan moun yo k vin sanble a, papa jèn gason an ladan l. Tande byen wi. M pale poze pou kapab pran bagay yo nan bon mezi. Enpi, lè fini, m fin janbe dlo a, yon papa jèn gason an rele m. Li di, Madam, fè yon ti tann mwen. Enpi m tann li. Fò w gen sajès tou wi pou levanjil la devlope. Fò w gen sajès. Fò w ka resevwa moun ak langay ou, avè jès ou. Ou toujou ap twaze moun madan pastè. Ou toujou ap twaze moun. Gen moun ou renmen, gen moun ou pa renmen. Gen moun ou manyen, gen moun ou pap manyen. Mwen menm m pase men nan kou tout moun. Wè, depi m ouvè bouch mwen, Bondye ban m chenèt la pou m ka rale moun ba li. Enpi, m kanpe tann mesye a. Mesye a di m konsa, men ni, men jan Bondye sèvi a moun. Mesye a di, Madam, pitit sa a ou te pale avè l la, jèn gason sa a, se pitit mwen li ye. Li di, maten an, men revelasyon pitit la fè. M sot di w la pa gen kote m prale pou Bondye pa gentan di sa. Pa bliye sa. Enpi, li di maten an, jèn gason an di, Papa, m fè yon revelasyon, m wè yon dam ki sou yon milèt, avèk yon gwo chapo, avèk yon mikwo nan do li. Enpi, dam nan kontre m avèk chemiz sak la sou mwen, chemiz sa. Li di m konsa pou m renmèt li chemiz la, l ap ban m yon lòt nan dòmi an. Li di m konsa, bòkò pa retire dyòk, se Bondye k retire dyòk. Se maten an Bondye di m sa. Enpi, papa a di, Èske ou dakò, madam, pou ta priye pou misye? M di, se sa Bondye di, se li menm m ap fè. M di, se pou sa Bondye fè m pase isit, paske m pa konnen zòn nan, m pa konn pase nan zòn nan pou m al Tirivyè. Enpi l rele jèn gason. Li di, kay mwen pi devan an la a, se la nou pral pase. Jèn gason an vini, l pale avè m, li di m ki revelasyon l fè. Enpi m pa t avè li, l antre lakay li, l al jwenn manman li. Manman l se katolik, fè je w klè. Manman l se katolik. Li di manman, revelasyon m fè yèswa, men m jwenn madanm nan, m ap konvèti. Madanm nan chase ti gason an, li di pwotestan p ap antre nan lakou mwen. Li di manman, si pwotestan p ap antre nan lakou, m ap pran, pase lè m fin Lè madanm nan fin di m sa, m ba l chemiz la, enpi l ban m mikwo a, l ale avè m lakay li. Se konsa l fè revelasyon an. Enpi, li di, Enben, mwen menm, m ap konvèti nan lari a. M ap asepte, m pral jwenn madanm nan nan chemen an, m ap konvèti. Enpi, jèn gason an vini avèk valiz li, li vini ak tout ti afè l nan valiz li, Enpi lè fini, li met ajenou nan lari a, M priye pou li, m pran tout sa k te nan ti sak la, l ta pral kay ton papa l la, granpapa l la, pase granpapa a se bòkò, granpapa a ki ta pral retire dyòk sou li, li te mande l yon lòt chemiz, chemiz sak blanch, pou l te kapab retire dyòk la, m pran tou de chemiz yo nan men li, enpi lèfini m pran li, m ba l mikwo a, m priye pou li, l asepte, m ba l mikwo a, m al avè l. M al avè l lakay mwen. Li rele Wilson. Lè Wilson vin lakay mwen, fè je w klè. Fè je w klè, levanjil sa se li nou dwe preche. Lè Wilson vin lakay mwen, alantou Wilson kote l soti a, gen yon jèn gason ki vin kote m. Jèn gason an pran m, li pase m de kay, li di, Sè Lisyen, e jèn gason sa w pran Geren an, l ap mete w nan afè, pase se yon vòlè l ye. Wè, m pral di w poukisa, wè, m pral, m echape, m al di w poukisa yo te ba l rad sa. Jèn gason an te gen yon bèl kouto. Bèl kouto, ou konnen nan mòn nan lè yon moun achte yon kouto, vrè kouto, bèl kouto. Enpi tonton li, pitit granpapa li, prete kouto a nan men l. Lè l prete kouto a nan men l, kouto a bèl, li pa vle ba l kouto a. Li mande l kouto a, li pa vle bay li. Li di, Tonton, sa k fè w pa ban m, ou pa ban m kouto a? Se vòlè w vòlè kouto a nan men m? Poutèt mo vòlè Wilson di tonton n nan, tonton an voye movèzespri sou li fè l vòlè. Tonton an jwenn mwayen, li voye movèzespri vòlè sou ti tonton, sou jèn gason an, jèn gason an leve l al kase kay pè. Kay pè ki kote kay tonton, kay granpapa l la. L ale l kase kay la, li te gen anpil planch anndan, li vòlè planch yo, li vann. Lèfini, li jwenn, li pran, li vòlè 40 dola tou anndan kay, anndan legliz la. Enpi, li jwenn mwayen, yo arete l. Papa a jwenn mwayen peye kòb la, lage li. Enpi granpapa a menm di se dyòk li gen sou li, l ap retire dyòk vòlè a. Li ba l achte sak la pou l fè seremoni sou li nan lakou legliz la. Enpi sa k pase, se tonton an ki ba l movèzespri a. Enpi m priye pou li, li asepte l vin jwenn mwen. Yon lòt moun ankò, yon fi, vin di m Sè Lisyen pa gade Wilson non, pase Wilson se yon gwo vòlè wi, li kase kay pè. M di Wilson deja geri. Premye a lè l di m sa, m di l deja geri. Si m te lach, m pa t konn ki moun Bondye ye. Se Bondye k al chèche m, m pa t konn Geren, li fè m pase Geren. Li fè Wilson wè mwen sou milèt mwen, avèk gwo chapo nan tèt mwen, avèk mikwo m nan do mwen. Enpi m di li pou l ban m chemiz ki sou li a, m ap ba l yon lòt chemiz pou l mete. Enpi m pran chemiz ki sou li a, m ba l mikwo a, li konvèti, m ba l mikwo a, m vini avè li, m di l deja geri. M di mesyedam yo l deja geri. Enpi Wilson rete nan men m, Wilson fè menm 3 ou 4 an ou 5 an nan men m. Wilson tout kote m prale nan misyon Wilson. Wilson ale Sen Michèl avè m, mirak fèt devan Wilson. Enpi Wilson jwenn mwayen, Wilson batize, li vin manm legliz. Ki fè kretyen nan Lesenyè, se konsa pou sèvi Bondye, fò w gen obeyisans epi fò Bondye konte sou ou. Fò Bondye sèvi avè w paske se zam nou ye, se enstriman nou ye. M konnen levanjil sa m ap ba w la a gen anpil moun k ap fache, anpil moun ka rele m pou l joure m. Men m tou pare pran w. M tou pare pou ou pase lè w joure m, m ap beni. Nan pon moun ki konn joure m pou m pa beni. Joure m ban m kout wòch m ap beni. Kounye a, pandan m ap pale avè w la, m gen mak nan je, nan pye mwen. Nan pye sa a, m gen mak ladan l, yon kout wòch. Pandan m ap preche nan lari Ti Rivyè, enpi yon jèn gason jennen m anba wòch. Mikwo k nan bouch mwen an, li ban m yon kout wòch, moso mikwo a tonbe. Enpi m ap preche. Se mwen m te bezwen touye. M jwenn mwayen lè l jou, paske se nan sèvis reveye leve m ta prale, enpi lè l jou, lalin te klè, m pa t kapab wè vrèman, demen maten m jwenn moso mikwo a, m al kole l. Enpi jèn gason sa a ki te ban mwen kout wòch la, m jwenn mwayen m pati m vin nan peyi etranje, enpi li menm li gen pwoblèm. Se nan peyi etranje m te soti m al preche Ti Rivyè, enpi l ke li ban m kout wòch yo. Enben jèn gason sa a, li jwenn mwayen, li malad. Se lemonn li ye, tout kote l ale, li, tout moun di l se pastè li, se pa levanjil ou fè, ou p ap viv, w ap mouri. M pa t la, m te gen 2 jèn fi k ap ranmase li ap bay levanjil la, l al lakay mwen, e m te gen maladi tou. M pa la maladi ap geri, se pa mwen k geri yo. M pa la wi, Bondye voye moun al kay sè Lisyen, ou jwenn anpil maladi lakay mwen san m pa la. Enpi yo pa soti malad, yo soti geri. Enben sa k pase, jèn gason sa a, li asepte. Kou m parèt lakay mwen, m jwenn li lakay mwen. Si l te kon, si l te kon, si l te konfese klè, li pa t ap mouri. Si l te di sè Lisyen, se mwen ki te ba w kout wòch la. Se mwen ki te voye wòch la, mikwo a te kraze. M te tande sa w te di. Ou te di moun sa a ki bay, ki voye wòch la, pou Bondye pa kite l voye wòch ankò. Se sa w te di. Si l te di sa konsa, l pa t ap mouri. Lè m ale, li di sè Lisyen, m te joure w. Se sa l te di. Li di sè Lisyen, pandan w nan lari w ap preche, enpi m joure w. Enpi m priye pou li. Se apre Letènèl di se li ki te ban m kout wòch la, enpi l mouri. Malgre sa, nou te fè efò, timoun yo ki te lakay ki t ap resevwa maladi a, yo te marye misye. Misye te nan plase l, yo marye l. Malgre sa, l mouri kite madanm nan. Ki fè kretyen, lè w joure yon sèvant Bondye, ou joure yon sèvitè Bondye, e Bondye w joure wi. Pase kote w soti pou Bondye touse ponyèt li touse pye li voye yon moun al chèche w pou w jwenn bonte sa Bondye genyen an. M pa konnen si w wè bonte a. Pase w poko tande levanjil, ou tande radòt. Ou tande radòt, yo di w konsa sove sove nèt. Sove pa sove nèt, fò w pirifye, fò w sanktifye, pou w antre nan lapèfeksyon, pou w rejenere, pou Bondye rann ou pyez, se lè a ou konnen w sove, se lè a ou konnen w sove, ou rete tou, ou pa tande moun ki chite yo sa k fè yo. Men wi, madanm nan jwenn mwayen, li mouri. Plasanta a rete anndan li epi l mouri. Pase kochon an, sa Letènèl te di a, li te di kochon sa, se antere pou y antere l. Yo te manje l. Men wi. Ki fè l mouri nan lòt pitit ki sou pitit kochon touye a. Kochon an manje tèt timoun nan nèt wi. Sou kabann la l pran l wi. Panse ak sa lè ou tande Bondye mete men sou moun e pa jwe lap jwe non Bondye pa konn jwèt non Bondye se bagay serye wi mwen menm si map pale la m fon manti nan sa m di a Bondye ap fèm peye sa wi ou wè ki fè fò je w klè nan tan sa deja pou youn nan tan sa fò je w klè fò je w klè. Bon m pral pale w afè madanm nan toujou ki pako fini. Pase Letènèl bezwen pou m di rès la. Lè yo fin jwenn zo madanm nan nan raje a. Men avan sa, m t al fè, m t al pot mo. M gen pitit mwen Viola ki avè m tèt an tèt nan levanjil la. Nou dòmi pot mo. Nan nwit bot Viola fè yon vizyon l wè dife pran nan yon kay ki vwazen a legliz la. Dife a pran li brile kay la nèt li brile tout lakou a. Enpi Viola leve pandan Li fin fè vizyon an, li pran mikwo a, l soti nan nwit la. Li di lakou sa, men Letènèl di dife brile l ra pye tè. Enpi l antre kouche. Enpi, moun sa, mèt lakou a, li te nan bagay tchwe moun nan. Se te frè avèk moun nan te mouri a bèlsè li ki te, se bèlsè li yo te tchwe nan moun nan. Alèkile, yo vin yo vin arete, yo vin konnen se li menm avèk frè li ki tchwe madanm nan. Epi sa w tande a, yo, fanmi madanm nan mete dife. Fanmi an mete dife nan lakou a. Avan yo met dife a, yo koupe tout pye bwa nan lakou a. Yo bwote dènye bagay anndan kay la. Epi, yo mete dife, yo brile kay la. Yo brile lakou a nèt, tout konbye yo boule tout nèt, kochon, tout bagay anndan yo fin a sa nèt. Se sa yo fè nan tout lakou fanmi madanm nan. Ki fè se yon pakèt bagay ki fèt. E ou konnen valè gras ki te tonbe. Valè gras ki te tonbe, moun yo pa t janm gade bèf, yo vin gen bèf, yo gen kochon. Yon lòt bagay yo fè ankò, yo fè Bondye fache. Nan mòn nan, tout moun gen anpil chen. Gade chen pou lakou yo, pou vòlè. Yo jwenn mwayen chen. Bondye sèvi a chen. Yo gade anpil kabrit. Yo gade anpil kochon. Letènèl sèvi avè chen. On sèl moun chen manje 60 kabrit li. Nan raje. Sèvi kochon, kabrit li gade nan pak. Chen manje 60 kabrit. Nan manje, manje. Kenbe kabrit yo manje. Alèkile sa yo fè yo menm. Olye yo lapriyè, sa pa janm fèt. Kochon an fè pitit epi chen pwoup li pran ti kochon yo. Olye yo lapriyè, yo fè konbit tchwe chen. Tout moun nan katye a, tout pèdi chen yo. Yo tchwe chen yo, tchwe chen yo, antere, tchwe chen yo, antere. Madichon an. Se pa ti kral bon bagay Bondye fè. Bèf la lage epi lè fini y ale yo jwenn li mouri nan raje. Lè w tande Bondye fache kont yon zòn. Chache kont yon zòn pou peche w fè. Ah se gwo bagay. Se gwo bagay. E gwo bagay. Fache kont. Yon lòt bagay ankò. Gen yon gwoup ki leve ki ap divize legliz la. Yo soti pou yo fè legliz pa yo, pou yo bay legliz yo non. Y al chache lòt legliz pou yo bay legliz li. Yo, se legliz Dedye Lapwofesi, y al chache legliz batis. Monte nan mòn nan. Mwen menm lè m ap monte, m wè legliz batis ap desann. M anwo gran falèz, yo menm yo anba Nori, y ap desann. Lè m rive, m jwenn yo gentan fè kil yo. Yo fè kil yo, yo pa nan lapwofesi ankò, yo batis. Y al chache batis renmèt legliz pa yo a. Hey! Letènèl pa nan jèn, pa nan jwèt. Moun ki fè sa, premye moun ki fè sa, l rete konsa l avèg. Avèg de je. Lòt yo gen pwoblèm. Lòt yo gen pwoblèm. Lè m rive, Letènèl di m se pou m al lakay, ou wè gras Bondye, ale lakay moun nan, premye moun nan. Ki avèg la. Ki avèg la. Pou l pa, pou m al priye pou li, pou l pa avèg. Lè m ale, m pa jwenn li, l ale Mibalè nan doktè. Lè l vini, l rete avèg la. Letènèl tounen voye m lakay li. Letènèl di mwen, se legliz la pou l kraze. Se li menm menm ki fè l avèg. Se legliz la menm, legliz li divize legliz pa l la. Si l di, si l kite legliz la, l ap wè. Enpi l kite legliz la, enpi. Epi l wè. Silon rele. Silon wè. Ay! Silon wè nan je. Jis kounye a, Silon wè. Ki fè m ap di, ou wè moun k ap divize legliz, on moun anvan w konvèti, se pou konnen legliz sa a, ki kote l soti wi. Depi se yon legliz ki divize, ou vin konvèti ladan l, ou divize tou. Paske se yon bagay li fè l fache avèk lòt legliz li te soti a. Li gen elmi. Se avèk yon legliz elmi ou vin antre. Legliz ki divize. Yon legliz ki soti anndan yon legliz. Tankou moun nan, tankou moun ki an chèf legliz la, an chèf legliz la, li gen tèt legliz la. Li gen tèt li. Men yon moun ki jwenn mwayen, li divize yon legliz depi li chofe. Moun nan antre l chofe, tout moun wè li chofe, tout moun ta renmen pou l pastè. Enpi vrèman, li aranje l avèk moun ki renmen pou l pastè yo, enpi l al fè legliz li. Lè l fè legliz li, li konvèti, li konsakre a dwèt. Moun ki divize l konvèti, li konsakre a dwèt. Se dwèt ki di m vle w. Paske w chofe. Legliz sa a, li gen pou l divize tou. Paske Letènèl di si w divize legliz mwen, mwen menm m ap divize w. Pa gen yon legliz ki divize ki pa divize ankò. Paske legliz la pa fidèl. Moun nan divize a, li nan kont avèk premye pastè a. Tout moun ki nan legliz la nan kont avè l, yo pa gen lapè, len ap pale lòt, lòt, len ap pale lòt mal. Pastè ap di vin bò isit pito. Gon kote w ap jwenn mwen m ap preche nan yon legliz isit, w ap wè m pase pandan gras la sou mwen epi m pase nan ran pastè yo ki dèyè a. Ou pa tande sa m di yo? M di pastè, Si w divize legliz pou di vin lakay mwen pito. Legliz ou a sa ak dwèt li konsakre wi. M di pastè si w kite yon fidèl fidèl ou fidèl pase w ou pa ka kondi fidèl sa ankò non. W ap bay fidèl sa fo randevou. W ap prete nan men fidèl sa ou pa renmèt li. Enpi ou ka kondi fidèl la, fidèl la pa fidèl pase w, li fidèl pase w, ou pa ka kondi l ankò, ou vin blèm devan fidèl la. Pawòl ou pa gen valè ankò. Depi w bay yon fidèl manti, ou ba l fo randevou, ou prete nan men l epi w demòt sa w te prete a. Enpi w ap jwe a madanm moun. W ap jwe a madanm moun anplis. Ou soti nan, ou bezwen pran, kijan yo rele sa, ou soti Ozetazini, w ap vini, ou vin pran vakans. Ou vin pran vakans, se kay yon fanm san mari ou vin pran vakans la. Yon fanm san mari wi ou vin pran vakans la, ou banboche kont ou, w al jwenn madanm ou tou sou. M pa konprann si w ap konprann sa m ap di a. Ou pral jwenn madanm ou tou sou. Ou vin pran vakans kay yon fanm san mari. E yon fanm pa gen dwa resevwa yon gason san mari. Ou pa gen mari, ou pa gen dwa resevwa yon gason lakay ou. Amen. Pase gason ou wè la, kretyen dan le Senyè, m pral di yon gwo mo la. Si w wè Bondye fè yon gason. devan kanson gason an konvèti, sa se Bondye k pran moun nan wi. Paske gen de mesay ou wè k ap soti nan bouch yon gason devan kanson moun konvèti wi. Hehey! Devan gason gason. Ayy! Granmoun k ap pale avè nou la, ou konnen ki laj mwen? Bon la, 11 me m ap gen 89 an. M pa konn konbyen tan m ap fè, men m ap ba w levanjil la jis jwenn zo. Epi m ap ba w li nan bon mezi. Nan bon mezi. Epi m p ap ba w yon bagay ki p ap itil ou. Depi w pran l, l ap itil ou. Amen. L ap itil ou, l ap itil pitit ou. M di w wè bagay ke ou konn sa k ap rive, moun ou wè k ap preche levanjil pou lajan. Lajan sa yo ap fè anndan levanjil la pou ou, se pa pou regle afè Bondye. Lajan sa yo pap itil pitit ou non. Pwospirite w pap benefisye anyen non. Pwospirite w depi w pran ou achte legliz la sou non w. Ou fè tout afè w sou non w, sou non w, sou madanm ou, non madanm ou, non mari w, sou pitit ou. Legliz la fèt pou legliz la tout tan pou Bondye wi. Se sa. Moun k ap vin pastè a, l ap vin pastè pou yon ti tan, li mouri kite pou yon lòt moun wi. Legliz la pa gen mèt, se yon sèl mèt li ki genyen wi, se Jezi wi. Legliz la pa gen dwa gen tèl moun ki mèt li sa isit non. Non. Pase ou pa vin la pou toutan, ou p ap rete, fò w ale. Ou wè mwen menm k ap pale konsa a, m gen, m pa ka, m pa ka konnen m ap rete. Pase m konnen fò m, fò m ale. Si m pa ale m p ap benefisye. Fò m ale pou m ka benefisye gras la. Dènye gras la se li k tout bagay la. Men, si m achte yon bagay la, se pou Bondye m achte. Men tout bagay sa yo la, m gen 4 legliz la. Men yo, 4 legliz, 4 foto legliz m gen la. Se Bondye k ban mwen yo fè. E pa mwen k chache yo fè. Ni m pa rele yo legliz pa m. M fin bati yo epi m kite l nan men pastè l te kite li te kraze l m refè l bay pastè yo. M fè l bay pastè yo. M pa bezwen konnen kòlèk, m pa bezwen konnen Dim. Dim. M pa bezwen konn ofrann. Pase moun k ap sèvi avè m nan regle afè m. M pa bezwen li. M pa bezwen priye pou malad, pou malad la pote anvlop ban mwen. Apa l mennen m nan magazen al achte rad ban mwen. Ni m pa bezwen ale nan pou y ap pote galon lwil, ap pote bokit lwil ban mwen, sak diri. Moun ki ban m travay la fè a, se li k konnen tout afè m. E l konnen yo vre. E l fè yo vre. Li fè yo vre.